Gen moun ki p ap chanje paske yo toumante kò yo twòp. Ki pa ka fikse, ou gen pwoblèm fiksasyon. Yo di w se nan Jezi ki gen lavi, men poukisa w pa rete nan Jezi pou jwenn lavi? Ou melanje bagay yo twòp. Jodi a w nan jèn viktwa, demen si Dye vle w nan jèn ginen. Ou konsilte tout fo pwofèt, ou kite tout moun priye pou ou, toumante twòp, ou p ap chaje. Paske lè w met telefòn nan nan chaj, fò w ba l tan pou l chaje. Ou tchik, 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 tchik. Enben, kot pasyans ou? W ap kraze batri a. Se ou k ap fè defisi. Se sa k fè gen moun ki sou montay tout jounen, men lavi yo pa janm chanje. Olye pou lavi yo vin chanje, yo vin pi mal. Yo tèlman toumante, yo kite legliz, y al abite sou montay. Gon pakèt pwotestan k pa al legliz ankò. Monte sou montay, ou jwenn yo la. Yo sou vant, yo tou blanch, sou sak, y ap jene. M ap di w, kòve w ap fè. Yo konn fou wi. E kouman? Ou pa tande depi radyo a di chaj li pèdi frekans? Ou mèt vire bouton an sou 94.7, an verite, l ap fri. Ou konnen, ou konn ti moun tande espanyòl, anglè, li gaye. Gon pakèt moun ki te legliz aktyèlman la yo gaye. Yo pèdi frekans. Lapè avè w! Yo pèdi frekans paske yo pa ka tann, yo pa ka chita yon kote pou yo pran chaj. Tande maten an, ou bezwen manb yon legliz. Ou bezwen batize. Ou bezwen ansèyman. Ou bezwen andoktrine. Lapè avè w legliz. Pa vin pran levanjil la daso. Levanjil gen prensip. Levanjil gen disiplin. E m vin di w maten an pou w rechaje, fò w fikse w. Lè w fin fikse w pou konn ki kote w ap jwenn chaj, fò w chita. Chita sa a, sa l vle di, vin nan ansèyman, vin nan etid, tande mesaj, aksepte pawòl la, kite pawòl la fè chemen anndan w.